yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Gen yon seri de mo, se pou yon kategori yo egziste. Bonè, jwa, kontantman ak gete, yo pa janm jwi moman sa yo. Yo la y ap viv au jour le jour en espérant. Ekspire sa yo nan biznis yo, nan market yo, èske pa gen kèk, nou ta di amann ou dimwens kèk bagay nou fè pou moun sa yo peye a? Bon, nòmalman, ministè komès li menm, se li ki angaje, donk nou menm nou travay ansanm avèk li pou ke nou jwenn plis efikasite. Donk, ministè komès li gen yon plan ke l ap etabli ke nou menm nou pa ka twò reponn kesyon pou ministè komès piske li te di, dabò direktè a te di, premye fwa nou jwenn bagay sa yo, n ap pale ansanm avèk moun yo, e dezyèm fwa nou ta va rive jwenn pwodui sa yo lakay moun sa yo ankò, donk e se lajistis ki pral fè swivi yo. Ok, sa vle di nou bay popilasyon an garanti e travay sa ap kontinye? Kontinye chak mwa, n ap antre e nou gen pou n ale nan komin yo tou. Ok. Èske leta pa estime ke li responsab sa k ap pase la jodi a? Paske lè n konnen ke sa fè kèk tan, men pou n pa di se pou la premyè fwa mwen menm, depi ke m ne pou laj mwen epi m ap asiste a yon jan de bagay konsa. Bon, trè sètènman m pa ka reponn kesyon an jan ou poze l lan, men si leta estime nesesè pou l fè l, se paske l estime ke gen travay ki manke fèt. Donk se pou rezon sa a ke direktè depatmantal la li menm ki se Mesye Makajou, donk de konsè avèk lajistis, lapolis, plis delegasyon yo, donk nou menm nou angaje nou nan batay la, yon fwa de plis pou sa yo pa repete ankò nan sosyete a. Mèsi delege. Mèsi, mèsi delege. Pou gade kòman pwodui yo ye. Li ta se regilarize mache a lè gen de pwodui ki ekspire nan etajè, de pwodui avarye nan etajè, pou konn ki konsekans li ka fè a popilasyon. Nou te pran tout desizyon nou pou ke nou menm nou te monte yon ekip. Nou te di, 1, nou pral gade tout pwodui ki varye, avarye nan etajè, n ap retire yo, pwodui ki ekspire, n ap retire yo, e nou pa gen lòt bagay nou ka fè avèk yo, se vin nan yon lye byen detèmine pou nou brile yo. Gen lòt bagay ki plis enpòtan nou te sipoze fè, men nou oblije pa fè l. Leta pa toleran, men sètèn fwa, lè ou menm se reprezantan e se responsab, ou pa dwe aji pa emosyon. Yon fwa ke ou aji pa emosyon, gen de bagay ou pa t sipoze fè, se li ou pral fè. E se youn nan rezon ki fè nou pa fè okenn arestasyon. Nou te de preferans pale avèk moun yo, nou di yo se yon avètisman. Pwochèn fwa, Leta pase antanke reprezantan komès dan le Nò, nou ta gade dan dè etajè, nou jwenn dè pwodui avarye, nou jwenn dè pwodui ekspire, nòmalman y ap sibi selon lalwa. Ok, pwodui sa yo se nan ki makèt oubyen nan ki boutik, magazen nou sezi yo? Nou pa bezwen bay non yo? Nòmalman, e kòm se tout yon premyè sòti, nou menm antanke responsab, nou wè l pa enpòtan ann atandan pou n ba l makèt oubyen depo alimantè ki gen pwodui yo. Men kisa nou fè? Nou oblije te gade nan dè depo famasetik, nan dè depo ki vann dè pwodui alimantè, epi nan dè sipèmache, nou gade nou wè pwodui yo avarye, nou gade nou wè ekspire, nou pran yo. Men la pwochèn fwa nou ta pase nan jan de enstitisyon sa yo, nou jwenn dè pwodui avarye, nou jwenn dè pwodui ekspire, non sèlman n ap sezi yo, e n ap arete moun yo, e n ap pini yo selon lalwa. Y ap pran prizon, y ap peye amann. On dènye kesyon, dènye kesyon. E nou fè sa nan tout depo yo. Men nou konnen ke se depo yo, ti machann yo achte nan men nou. E plis moun k ap vann nan lari yo gen plis pwodui ekspire nan men yo ke anndan depo yo toujou. Nou fè l nan depo yo, nou pa fè l nan mache yo. Non, bon, ou konnen tout dabò, chak sa ou pral kòmanse, fòk gen yon kòmansman pou w rive nan kontinite a, pou w ale alafen. Piske se depo yo, se antrepozaj yo ki stoke tout pwodui yo, nou kòmanse avèk yo dabò. Yn fwa ke ti machann nan lari yo ki nan sektè enfòmèl la, mache enfòmèl la, tande nou atake depo, yo menm kareman y ap tou stoke sa paske yo pa pral mande nan depo ankò. Paske yo konnen pwochèn fwa n ap rive sou yo, depi nou rive sou yo, n ap arete yo avèk tout pwodui. E se youn nan rezon ki fè nou pa kòmanse pa yo menm, paske yo menm se dènye viktim yo ye. N ale nan premye moun ki komèt enfraksyon an. Se sa fè se nan depo nou ale tou dabò. Mèsi enfiniman. La li menm si se premyè faz la ki rive bout la, antanke direktè depatmantal sante, kisa operasyon sa li vle di pou ou? Bon, operasyon sa, se yon operasyon toutafè nòmal. E il est vrai ke li pa t fèt avèk otan de vizibilite, men m kwè ke ke swa enspektè o nivo ministè di komès, ke swa enspektè sanitè o nivo de sante piblik, yo te deja dan le pase ap travay ansanm pou kapab fè enspeksyon sa yo o nivo de famasi, makèt, sipèmakèt e depo, etsetera. Donk sa vle di ke il est vrai ke li te parèt yon ti jan avèk tout pwoblèm ki te gen dènyèman te lache e nou byen kontan inisyativ sa ke leta sitou ke vrèman responsab direksyon depatmantal yo, vis delege yo vin apiye aktivite sa, ba l plis fòs nan peryòd sa pou nou kapab efektivman ale nan tout antrepriz sa yo ke nou pale de yo la pou nou al gade e machandiz yo ki o nivo. Nou konnen ke te gen yon dekrè ki te pale de mache nwa. Nou te gen yon dekrè ki te pale de mache nwa, se te petèt youn nan premye motivasyon e vizit lan. Men pandan ke y al enspekte, yo tou pwofite e pase wè e kondisyon ke manje yo, medikaman yo ye o nivo de famasi yo e de depo, sipèmache, etsetera. Donk pou moun k ap gade w la, yon ti enfòmasyon, yon ti rezime sou kesyon kowonaviris la pou tout 19 komin depatman an, kisa ki fidbak ou genyen pa rapò lopital yo, kisa k gen kòm aktyalite o nivo depatman Nò a? Bon, e o nivo de depatman Nò a, sa di ke nou te nan faz ap travay di pou nou kapab siveye kowonaviris lan o nivo de depatman Nò a. An menm tan, n ap travay tou pou nou kapab mete sèten enstitisyon sou pye pou nou kapab resevwa ka kowonaviris yo evantyèlman. Donk, m di evantyèlman, men se yon evantyalite ke tout Ayisyen sipoze met nan tèt yo, ke vrèman fò nou prepare nou paske nou pa ka rete nayif ap tann ke maladi an ka pase. Si Bondye fè l pase konsa se trè byen, men nou fò n prepare nou. Donk, jiska prezan, nou gen anpil moun ki ka sispèk, ke nou te al wè, ke nou fè prelèvman pou analiz yo fèt. Men o nivo depatman Nò a, jiska prezan, nou pa gen ka ki teste pozitif. E nou gen prè de 24 moun ke nou fè egzamen. Alò, fò m di, gen yon bagay ki vrèman yon pwoblèm, se kesyon stigmatizasyon ki akonpanye maladi sa a. E nan tout epidemi gen de fwa se konsa. Donk, gen de fwa yo rele w pou yon ka sispèk, apre sa ou deplase, antretan moun nan ka te santi l pa te byen vi kote l te ye la, moun nan deplase. Donk, se youn nan bagay ke n ap mande popilasyon anpil la kounye a, se pou vrèman gen solidarite avèk malad yo, pa stigmatize yo, paske sa p ap sèvi anyen ke ede maladi an repann pi fasilman. Èske Leta mete yon sant de karantèn nan depatman Nò a? Bon, gen sa k te soti kòm premye estrateji an, se ke nou te pwone karantèn domisilyè lan. Men gen sèten kote ki ka ofri kèlke espas ki pèmèt ke yo kapab met yon moun an atandan ke yo gen rezilta li pou kapab swiv li. Men se yon bagay ke nou fè de fason trè byen jiska prezan avèk tout moun yo ke nou t al wè a, ke nou te prepare avèk fanmi yo pou te ka fè karantèn domisilyè. Ou konfime gen yon malad k ap pran swen lopital Milo? Wi, nou gen yon malad k ap pran swen lopital Milo, menm si soti nan yon lòt depatman. Men, piske lopital Milo te sanse prè anvan lòt enstitisyon ki nan lòt depatman, donk yo te voye l isi an pou l te pran swen. Mèsi, mèsi. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Poukisa se nèg yo fè soufri?